théâtre et tous, hommes et femmes, n'en sont que les acteurs. Mesye dam lasosyete, zanmi frè kanmarad mwen yo, kouman nou ye? Pè a t ap chache, l t ap fouye pou l ka pote ba nou. Mezanmi, chak pèp gen istwa pa yo. Li gen kilti pa l, li gen mòd, li gen jan, fason pou l viv. Mezanmi, kote nou? Kòm nou konnen l deja, Pè Toma se yon moun ki fè anpil bagay pou Ayiti pandan 30 lane. Li travay, li aji pou kominote ayisyèn nan kapab grandi nan mond komedi an. Peyi a gon pwoblèm modèl a rapò ke nou sòti nan Site Solèy, Pè Toma nan TNH, Steve Colin, lè l te piti, te konn gade l. Jodi an, se sa k fè l vle onore Pè Toma. Mèsi Bondye. Mèsi Pè Toma. Mèsi Pè Toma. Mwen pral pale nou de kisa Ministè Fanmi Colin ye. Avèk slogan nou Fanmi dabò, Ministè Fanmi Colin se yon modèl pwotokòl sistèm jesyon familyal anndan kominote yo nan nivo sosyal, ekonomik e espirityèl. Nou fè tout sa ki depann de nou pou nou mete tèt ansanm pou nou kapab bay kontribisyon nou nan kad tout operasyon ki vize chanjman kominote mondyal yo oubyen peyi nou. Nou kontan jodi a, nan jounen 21 me sa, pou nou onore Pè Toma. Poukisa jodi a nou chwazi onore Pè Toma? Deklarasyon Inivèsèl UNESCO nan dat 2 me 2001 an te adopte nan dat 21 me a kòm jounen mondyal lakilti. Nou pwofite jodi a, jedi 21 me 2020, nou chwazi onore Pè Toma ki se yon kokennchenn komedyen ayisyen ki rive make yon pakèt lòt jenerasyon, ki rive make anpil moun nan peyi Dayiti e anpil moun nan lòt peyi etranje yo tou. Ala bèl, ala bèl sa ka bèl. Se konsa pou sa ye, se konsa pou n rete, se konsa wi. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa sou latè beni an, nan non Marie Christine Colin, jodi a, se yon fyète pou nou, pou ministè Colin ki gen reprezantan Steve Mardochée Colin, epi avèk mesye Sidney Pierre Louis Ti Pè Toma, ri nou kèl pou travay anndan lakou peyi Dayiti. Yon lòt fwa, nan non twoup Pè Toma, nou akeyi jès la, nou remèsye tout gwoup moun ki chwazi fè jès la, e chapo, kontinye kenbe, m panse twoup la avèk nou, l ap rete soude pou n kapab kontinye fè batay lakilti a rive bèl. M ap pran yon ti tan tou dabò pou m, dizon, remèsye fanmi Colin, remèsye jèn gason sa a, potorik gason sa a ki sot remèt mwen plak la. M di Steve mèsi. Men gen yon bagay ki atire atansyon m. Lè m wè jèn sa yo konnen gen Pè Toma, lè m wè jèn sa yo konnen Pè Toma an vi, èv Pè Toma yo toujou rete vivan. Yon lòt remèsiman ankò, se pou fanmi Colin, epi se pou Steve, madanm Steve, manman Steve e pitit Steve.